Bon, mwen menm m pa gen twòp kòmantè sou mizik sa, sof ke m wè plis yon anvi de, m pa wè, gon lòt anvi, se pa anvi fè mizik. Sa m ap gade. Bò kote ki moun? Bò kote Money J oubyen bò kote Blondedy? Non, definitivman. Non, sa m ap gade a pa anvi fè mizik. Bò kote ki moun? Èske tou lè de yo de ak fè l. She's selling her sex appeal. Wè, sa m ap gade a pa anvi, pa gen anvi fè mizik ladan menm. Yo jis fè yon bagay, yo met mizik anba l. Men, Guy, fò tande mizik la tou, Guy. Ou vle di yo pa fè yon bèl travay nan mizik la? Poze non, baz. Poze, poze. Sa m tande. Yo fè yon bagay, yo met mizik anba l. Yo met mizik anba l, men pa mizik y ap fè. Se pa sa yo te anvi fè. Ou konprann? Wè. Bon, a opinyon pa m. A opinyon pa m. Mwen, m gad videyo a depi lè l soti a, depi lè m t ap fè l la, m gade l, l gade l. M pa gen anyen ka tire m al gade l, menn. M pa gen anyen ka tire m al gade l, menn. Kòmsi ou wè gon eksè nan jès yo menn nan videyo a menn. Gon eksè nan jès yo. Epi kesyon bo a Blondine fò ti kanpe sou li, li pral kòmanse nyè. Oh. Ah, li pral kòmanse nyè wi nan videyo. Ou konn konbyen moun ki anvi bo a fi a? Ah, m pa konnen, mwen menm se yon konsèy. Li pral kòmanse nyè. Fi a pa gen pwoblèm pou bo a pèsòn tou. Kesyon bo a pral kòmanse nyè. Men ki se yon wòl ke l ap jwe. Mwen m santi l kòmanse fè efè, yon seri de efè. M pa feel. M gon seri de bagay m pa ay. Lè pral kòmanse nyè. Kesyon bobo. Èske ou pral di l kijan pou l act tou ki? M pa di l kòman pou l act. Men mèt la gen de bagay lè w fè yo twò rekiran menn, yo lasan menn. Wi, li vin pa gen, se menm jan, se menm jan avèk. Ah monchè menn. Koffi, Koffi, gon, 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 m pa. Ok, m ap salye tout moun ki branche show a, se Blondedy Ferdinand. M t ap gade nou depi okòmansman. So, m oblije fè yon ti rele paske m wè bagay la vrèman ap dejenere. Jan m sot di w lan, m salye tout moun ki la. E Manedji afè pa m, atis pa m, m salye w. Premye bagay m ap fè w konnen Wilfrid, Manedji se yon moun ki malad anpil. Fè an la pa bon pou li, se yon moun ki fèk sot fè operasyon. Li pa sipoze ap fè sa l ap fè an la. Manedji se yon moun k ap viv sou lagras Bondye nan moman an la. Premye bagay ke m ap fè nou konnen. Paske l gen dwa kite kote nou an la, epi l ale se nan emèjennsi dwat l ale. Manedji poko gen 2 jou depi l sot lopital, yo retire yon pakèt fil sou li. So, ann pran sa an konsiderasyon. Sa se 1. Dezyèmman, mwen panse ke sa ke Manedji vle di, sa ke li anvi eksprime l, men ke li vrèman fristre, li vrèman santi ke aksyon ki te poze an te vrèman rive sou li, ke li pa kapab vrèman fè mesaj ke li vle fè pase a nan fason ke li vle fè ke li vle fè l pase a. Sa ke li vle di, se le fè ke nou pa nan show ki t ap fèt lotrejou an, m pa kwè gon moun ki gen kritik avèk, ki gen pwoblèm avèk kritik. Mwen menm, karyè mwen, artistikman palan, ann pale, se yon bagay ki baze, ki grandi, ki konstwi sou kritik. En dépit de tout, la critique est aisée. Ou konprann sa m di w lan? Le goût et les couleurs, ça ne se discute pas. Sa ou renmen, sa m renmen, li p ap janm menm bagay paske nou se de moun diferan, je n'en disconviens pas. Le fait que Guy Wewe pa renmen mizik lan, Guy Wewe petèt ka gon pwoblèm pèsonèl avèk Manny G tou, je n'en disconviens pas, sa je n'ai rien à voir ladan, sa pa gen anyen pou wè avèk mwen ni avèk ankenn melomàn, ankenn moun k ap tande mizik an jeneral. Mwen menm pèsonèlman, le problème, pwoblèm ke mwen te genyen avèk kritik ke Guy Wewe te pote a kòm yon animatè respekte, kalifye, aksepte e ki touche anpil platfòm, ki rive sou anpil moun. Paske an Ayiti, nou pa gen anpil medya, de twa grenn ke nou genyen. Alò nou gen anpil medya, men de twa grenn ke nou genyen ki respekte, ke moun tande plizoumwen, des personnes qui ont des oreilles prete atansyon avèk nou an, nou pa anpil. Ou konprann? E Guy Wewe se yon gran ladan yo. M panse ke mwen menm pèsonèlman, mwen twouve kritik Guy Wewe an pa t gen plas li. La raison pour laquelle se pa paske mwen te vle pou l te renmen mizik lan, se pa paske mwen te vle pou l t aksepte mizik lan. Dayè, depi m te ladann Guy Wewe pa t ap renmen l, pa gen, nou pa t ap renmen l. Se peryòd. Kite m fin pa, Wilfrid, j'ai appelé parce que j'avais quelque chose à dire. Laisse-moi finir, ou mèt pale. So, se pa t sa k te pwoblèm mwen. Pwoblèm mwen, Guy Wewe fè yon kritik sou yon mizik ki te twò fon, ki te twò pèsonèl. Paske lè w kanpe ou di konsa, ke Guy Wewe kanpe li di konsa ke sa pa mizik, sa se yon videyo yo fè, yo met mizik ap woule anba l. Sa se yon kritik pèsonèl. Lè w al la, sa se yon bagay fanm a nonm, manman a pitit, mari ak madanm. Sa se yon kritik pèsonèl. Se yon bagay pou ou vle fè yon moun mal. Sa pa yon kritik jounalis. Peryòd. Ou ka di bon, mwen menm mizik la pa rive sou mwen. Tèl bagay ladann ke mwen pa renmen. Tèl bagay ladann ki pa rive sou mwen, m te ka konprann sa. Men lè w di sa pa mizik, se yon mizik yo, se yon videyo, li pa, li pa, Guy Wewe pa gen pwoblèm ak videyo a an premye tan. Guy Wewe kontradi pwòp tèt li nan sa l t ap di yo. Paske premyèman li di ke mizik lan pa bon. Se yon videyo, nou mete yon mizik sou li. Li pa konn sa nou t ap fè, sa se pa chante, sa se pa mizik, li pa konn sa nou te vle fè a. Sa se pa, sa se pa vle fè mizik ke li ye. So li pase pa A plis B, pa tou lè mwayen pou l te pwouve ke mizik lan pa t bon. Ke sa pa, sa pa, sa pa, sa pa t ban m pwoblèm jiskaprezan. Tou senpleman mwen te twouve kritik li an te twò pèsonèl, paske premyèman se mizik li ye. Mizik pa janm fini. Pa bliye sa. Mizik pa janm fini. M sot ap tande Manny di la, li di pi gwo atis mond la ap toujou genyen se Bob Marley, se Whitney Houston, se kòman il s'appelle encore le type, Michael Jackson. Moun sa yo nou pap janm bliye yo, men pa kont si w monte sou YouTube, w ap wè yo gen 20 milyon moun ki like, w ap wè yo gen 1 milyon moun ki pa like. Ou gen Adele, youn nan plus grandes chanteuses de notre génération. Lè w ap tande Hello it's me, blablabla, pou wè moun ki pa renmen mizik la, m ap poze tèt mwen kesyon, èske moun sa yo nan krak oubyen yo konn pran dwòg? Mais c'est ce qu'on appelle le goût et les couleurs, ça ne se discute pas. Je n'en disconviens pas ou ka pa renmen yon mizik. Epi en autre temps, si ke nou se medya, nou reprezante mizik ayisyèn, nou reprezante tout jenerasyon an, tout sa ke n ap fè, ou ka vin kritike yon mizik, men poukisa avan nou te vin kritike mizik sa, mizik sa pa t prepare pou l te jwe sou platfòm nan, pou moun n ap kritike mizik sa pou yo te tande l? Paske lè w pral, lè w vin kritike yon bagay, ou pa prezante l devan moun, se kòmsi se yon bagay ou vin kraze, ou vini tou fe tou flam pou w vin kraze l. Ou konprann sa m di w lan? Se konsa ke mwen menm mwen te konprann li. Se konsa m te wè l. E se konsa anpil moun ki t ap tande nou jou sa, ki fristre, ki petèt fache, ki petèt fè videyo a rive 1 milyon views, ke yo t ap pede ripòte, nou t ap trennen pou n rive 1 milyon views la pi vit. Paske la rezon pou lakèl nou pa montre moun yo sa n ap pale a, kounye a la nou vin fè piblik nou an ki t ap gade nou an, de moun ki t ap gade nou, ki petèt pa t menm al pèdi tan gade videyo a, yo di, ok, de ki sa, de ki videyo Guy Wewe ap pale? Paske le jou menm apre entèvansyon Guy Wewe an, menm kote a nou rive 1 milyon views. E nou t ap trennen, rezon nou t ap trennen, paske nou gen plis ke, nou gen plis ke 20 000 moun ki gentan ripòte videyo sa a. E si chanèl mwen pa t yon chanèl ki te verifye, m pa t gen plizyè mizik nan iTunes partout, mizik la t ap desann. Paske YouTube, se pa de tenten yo pa fè m fè pou ke yo te kenbe mizik lan sou chanèl la. M panse ke se sa ki pwoblèm nan vrèman. Se sa ke Manny G ap eseye pou l eksplike. Epi ann kite de kote, ann pa kite de kote alò, le fè ke Manny G se yon moun ki te pran yon brek nan endistri an. Se yon moun ki te pran yon ti tan, li chita, ou konprann sa m di w lan, li te bay endistri an yon brek, petèt pou l te rebati tèt li, pou l retounen sou yon lòt fòma. Epi li tounen, epi se konsa ke nou akeyi l. Se pa kritik lan, la critique est aisée. Ça n'a rien à voir là-dedans. Le problème, c'est le comment et le pourquoi des choses. C'est le ton qui fait la chanson. Est-ce que tu comprends? Se pa kritik la ki te pwoblèm nan, se jan kritik lan te pòte a. E m panse ke Manny G ki fè ke ou responsab de sa, nan en d'autres sens ke l ap di konsa ke ou responsab, se ou menm li bay tò la, mwen panse ke se jis paske, like, ban m di w, Manny G te rele Guy Wewe pou Guy Wewe te vin fè entèvyou pou li. Mwen m pa t voye Manny G bay Guy Wewe, m te voye Manny G ba ou. M panse ke gen bagay ke ou pa konnen tou ki fèt andeyò, dèyè, ki fèt dèyè rido. Mwen menm m pa t voye Manny G bay Guy Wewe. Mizik mwen, depi m ap sòti yon mizik, m pa pral kote lòt moun ke ou menm. Se ou menm mwen toujou rele Wilfrid. M toujou di w Wilfrid, m gon bagay k ap sòti, m bezwen sòti l avè w. Le pourquoi? Paske m konn kote m byen, m konn kote m santi m byen, m konn kote m santi m welcome. Ou pa janm fè m santi m on jou ke m pa welcome nan platfòm ou an. Ou pa janm fè m santi yon jou ke ou pa avè m. Ou pa janm fè m santi yon jou ke ou pa ban m on vwa, ke ou pa ban m on chan. So mwen renmen sa, m pa jwenn sa nan men lòt medya. Mwen renmen sa lakay ou le fè ke ou montre m, Blondy, m ankouraje w, mwen konprann sa w anvi fè a, mwen konprann ou vle rantre nan mizik, mwen konprann menm si tout moun di w pa gen talan, mwen konprann menm si ou menm ou konnen w pa gen talan, men piske w bay tan w, enèji w, whatever sa w bay la, platfòm man ouvè, fè vwa w pase ladan l. M apresye sa lakay ou. Mwen m te voye Manny G tou dwat ba ou. Mwen di Mannie G, se yon sèl moun mwen ka refere w, w ap sòti mizik. Se li ki toujou sòti mizik mwen pou mwen. Se youn nan moun m alèz lakay, nan studio l se lakay mwen. M panse ke rezon ki fè Mannie G li menm, petèt ke dèyè les rideaux ke de bagay ki pase ke ou pa konnen, se jan ke mwen pale vrèman wo e byen de ou. So li santi ke waw, moun Blondie vann mwen an, petèt se pa moun sa, piske li wè sa ki fèt la. So li fè platfòm nan, platfòm Sak Cho oubyen Dio, m pa konnen kòman show a te rele an. Li santi ke se nou, yeah, li santi ke nou kat la, kòmsi son sèl nou ye. Men youn nan bagay petèt Mannie G ka pa konnen, Ayisyen pa vrèman kowòdone Mannie G. Yo gen dwa pral fè show a, se yon moun ki vini a sijè a, se yon moun ki bati show a, kòm Kit Kat vient tout juste de me le dire, se li menm ki te mete an mizik lan nan pwogramasyon pou ce jour même, ce jour là. Petèt Wilfrid pa t menm konnen vrèman, se de bagay ki pase dèyè rido ke m sot ap di w la, ke petèt mwen pa konnen, ke Mannie G petèt pa konnen, ke ou menm tou petèt ke w pa konnen. Men lè Mannie G rele m jodi an, li di m ke ou te vin fè entèvyou, m di l non. M di l pa al fè, pa al bay entèvyou paske kisa l ap itil? Yo te gentan pyetine mizik lan deja, kèlkeswa. Se pa kritik la. Kritik la, okontrè mwen menm mwen di w sa, m bati a kritik, mwen renmen kritik. Si m fè yon jou moun pa kritike m pou m kapab amelyore, pou m kapab pouse, pou m kapab fè tèt mwen leve kanpe pi byen, pi dyanm, mwen pa santi m alèz. Paske gen anpil moun ki pran kritik kòmsi se yon move bagay li ye, men gen kritik ki destriktiv, gen kritik ki fèt pou detwi. Period. E pa gen anyen Guy Wewe ka vin di ki kapab chanje sa. Pa gen anyen Guy Wewe kapab vin di ki kapab chanje sa. Gen kritik ki fèt, se yon kritik destriktiv li ye. Ou pa ka fè anyen, ou pa ka pase de kote ladan l, ou pa ka pase arebò, se sa ke li ye. Gen kritik tou ki fè moun nan chanje, amelyore, pote lòt bagay, tankou lè moun ap di, ah, Blondedy ou mèt bay vag, ou pa konn chante, ou pa sesi, ah, mwen m pa ka tande l mizik la, wi, se sa, wi, sesi, sela. Sa yo fè m ale, yo fè m al aprann, yo fè m al chita avèk yon moun ki ka ede m vokalman, yo fè m al aprann tande mizik avèk yon lòt zòrèy, yo fè m al aprann not, yo fè m al aprann tande pou m tande gita lan, pou m tande bas lan, pou m tande pyano an, pou m tande batri an, pou m tande tout sa k ap fèt nan mizik yo, fè m al peye atansyon avèk yo. Paske m santi ke moun nan gen yon bagay l ap chèche ke m poko ba li. E sa se yon bagay ki gran paske si w pa ka wè defo w premyèman lakay ou, ou p ap kapab aksepte kritik. Mwen m prè pou m aksepte kritik. Guy Wewe premyèman fè m konnen ke o bagay bo m nan kòmanse nyèz. Epi Guy Wewe vrèman fache lè l ap pale tou. Guy Wewe pa t ap pale antanke yon moun ki jis ap bay yon opinyon. Gade figi Guy Wewe nan kritik destriktiv ke li t ap fè an. Li vrèman fache, li te gen yon ton ki vrèman kòmsi li fache, li pa t renmen sa k fèt lan. Ou konprann? Ou kòmanse nyè, ou pa rive sou mwen ankò. Mwen menm pèsonèlman, m kòmanse santi w nyè, e pa bon nan sesi, pa bon nan sela ankò. Guy Wewe pa ka di m kijan pou m vann tèt mwen. Sa yo se kritik destriktiv ke yo ye, ou pa konn sa m ap vann nan. Ou pa konn sa m vle vann, e si se bo m vle vann. E si se bo k mache pou mwen. So ou pral di m pa vann bo? E si se li k met lajan nan pòch mwen, kòman w ap di m mwen kòmanse nye avè l la? Ou konprann sa m di w la? E tou sa toujou, tou sa toujou s on kritik. Sa a m pa pran l kòm on kritik destriktiv non, m pran l ke kòm pa egzanp, les goûts et les couleurs ça ne se discute pas. Guy Wewe pa renmen wè m k ap bo. Li pa, that's fine with me. Sa ke m pa t renmen, se le fait que li kritike mizik lan sur toute la ligne. Li pa bay yon grenn bagay ladan l ki pa bon. Non sèlman li pa mizik, se yon mizik nou pran nou jis mete sou yon videyo, se pa, sa se pa gen lanmou pou mizik sa rele, sa se pa anvi fè mizik. Guy Wewe kritike tout bagay nèt jiskaske show an fini, jiskaske nou etèn konvèsasyon an, li pa janm di anyen ki te bon nan mizik la. Men mwen te renmen tèl bagay, men mwen te renmen tèl pati, tèl pati, tèl pati. Blonde, ou toujou pale, paske... Oui, oui, je t'écoute maintenant. E sou menm platfòm sa tou, gen mwen menm ki te renmen mizik la, ki te pale byen de mizik la, ki t ap eseye konprann ki pati Guy Wewe pa t renmen ladan l. Gen Haiti Biographie ki te fè menm bagay la. M pa, m ka konprann nou gen dwa pa renmen kòmantè Guy Wewe a, men èske se sèl kòmantè Guy Wewe a ki te atire atansyon? Èske se dèske nou pa renmen l ki fè nou chita sou li? E m renmen, e lòt moun ki te sou, se yon platfòm ki gen 4 moun, te gen 2 moun ki pou, 2 moun ki kont. Non, tout moun te fè kritik. Wi. Tande cheri, tout moun te fè kritik pou petèt mwen menm avèk Mannie G al travay mye kounya. Paske lè m di w la critique est aisée an, mwen kwè nan sa ke mwen di w la. Kritik pa vle di pa bon. Kritik dèfwa vle di amelyorasyon, al travay. epi tounen. Ou pa konn ap gade American Idol, gon moun k ale nan konkou lan, lè l rive, yo di l, ou ka chante, men men tèl bagay ou bezwen travay, men tèl bagay ou bezwen travay, men tèl bagay. Men, ou ka chante, ou gen talan, ou genyen l lakay ou, al travay. Lè l tounen lane pwochèn epi se li menm ki chanpyon. Wi, sa fèt. C'est ce que je te dis, c'est ce qu'on appelle critique destructive avec kritik pou ede w evolye, amelyore e travay sou craft ou. Sa Guy Wewe fè a, li pa yon kritik ki konstriktiv, se yon destriksyon jeneral sou tout lani. Ban m yon liy, tout kòmantè ke w te fè, menm lè nou menm n ap eseye fè l larezon. Èske w konprann sa m di w la? Menm lè ke nou menm n ap eseye fè l larezon. Carel eseye fè l larezon, menm lè ke se te jis pou ri, pou l te ri tou li menm, li t ap ri sa Guy Wewe ap di a. Se pa t yon larezon kòmsi ki te vrèman, ki te vrèman journalisme parlant. Men Carel eseye fè l larezon, ou menm ou eseye fè l larezon. Ki ka di ke nan yon pwen ke l te renmen mizik lan, li renmen mizik lan. Men Guy Wewe pa t bay yon kritik ki pou te menm fè nou al amelyore kisa ke l renmen nan mizik la. Li pa renmen anyen nan mizik la ditou. Mizik la pa bon nan zye l ditou. Epi li pa mizik ditou. Videyo a pa bon. Tande cheri, non, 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 pa ri, pa ri, pa ri. Konprann sa w di a. Men sa, men, ou di sa, m pral di w yon lòt bagay. Menm jan Guy Wewe gen dwa pou l opine sou mizik la, nou menm nou gen dwa pou n pa dakò a opinyon l. Chak moun gen dwa pa yo. Men m pa vle pou n pran l tankou, ou menm pèsonèlman, m pa vle pou w pran l kòm Guy Wewe pa renmen anyen sa w fè. Se pa sa l ye paske Guy Wewe travay avè w an Ayiti. E ki vle di ke pafwa Guy Wewe li menm, jan l eksprès opinyon l, li gen dwa fò. Men pou otan, se pa mechanste k ap fèt. M pa vle pou nou pran l konsa. Se pa ton opinyon l te ye. Sa Guy Wewe fè a pa. Listen, tande, mwen renmen Guy Wewe anpil. Se yon moun mwen respekte anpil, men pandan ke m respekte l la, kòm sa ap diskite live, e sa l fè a li fè l live, li sot rele la, sa l, tout sa li sot fè yo la, li fè yo live, mwen deside bay opinyon m live tou. Guy Wewe pa t bay yon opinyon. Guy Wewe te bay yon kritik destriktiv ki pou yon mizik pou moun. Bon, si yon moun potko wè l, moun nan p ap menm enterese al gade l menm. Men kòm Ayisyen, nou menm, nou se yon nasyon ki vrèman kirye, kòmsi tout bagay, depi nou tande pale de li, nou, bon, fò m wè sa li, o manti. Sa Guy Wewe di m la, y al gade, se sa k fè y al gade. Men se, yo pa al gade l a yon bon zye vrèman. Jan Guy Wewe fè l la. Se sa ki pwoblèm mwen sèlman. Epi tou, antanke jounalis, reprezantan peyi nou, mwen di nou sa, nou se yon platfòm, ou gen Carel, Carel, m pa atann sa de Carel ditou. Ou gen Guy Wewe, m pa atann sa ditou. Ou gen ou menm Wilfrid, m pa atann, wè nou 3 sa yo, m pa atann sa de nou ditou paske nou se nan medya yo ki plis respekte sou rezo sosyo yo la. Lè n ap pale de mizik yon moun, fò nou fè l pwofesyonèlman palan. Si w pral pale de Blondedy mizik, ou pral pale de Manny G, ou pral pale de Baky, ou pral pale de Niska, ou pral pale de nenpòt atis la e mizik li ou pral pale de li, fòk ou mete l sou platfòm nan, fòk ou gentan prepare platfòm nan pou jwe mizik sa, pou w ap pale de sa. Pandan Guy Wewe t ap pale de mizik la, li te sipoze ap pase sèn kote m ap bo yo, pou moun ap gade yo, paske pa bliye sa Guy Wewe petèt pa renmen nan videyo a, se sa yon lòt moun admire nan videyo a. Blonde, rezon nan show a, nou fè anons sa ki soti yo, epi pandan nou fè anons pou moun okouran, nou gen dwa tou opine de yo, men se pa yon segman ki prepare, kote ke men tèl bagay ki soti, men tèl bagay ki soti, men tèl bagay ki soti. Se sa k fè, se sa te fèt nan fen show a, kòm nou te toujou anonse, anonse a se kisa? A ide pou n ankouraje moun yo al konsome, al gade l sou YouTube, al tande l sou iTunes. Se rezon sa ki fè ke se pa yon segman kote nou prepare l, nou pral pale de tèl mizik, nou pral kritike oubyen nou pral bay opinyon nou. Sètadi se yon rundown, men tout sa k nèf, al tande sa yo. Se nan konsa ke l fèt, se sa k fè w wè, se pa yon bagay ki prepare kote ke nou, Guy Wewe te ka di, si Guy Wewe nou t ap chita pou n fè yon analiz, Guy Wewe t ap di men sa m pa dakò, nou t ap vin ak tout bagay nèt. Men se pa konsa l te ye, se sa k fè sa. De tout fason, m respekte. De tout fason, se sa m te wè, se yon analiz mwen te wè, se kritik m te tande, se yon seri de bagay ke mwen te tande. Encore une fois, mèsi a tout moun ki fè kritik de mizik la, mèsi a tout moun ki fè kritik de mizik la, men antanke medya, gon jan pou kritike yon pwodui, yon moun. Ou konprann sa m di w lan? Lè w di videyo pa bon, mizik pa bon, sa pa bon, ok, m tande yo, mèsi Guy Wewe, mèsi pou kritik la. Kounye a mwen menm m ranje kò m, lè l fin di tout sa k pa bon yo, m ranje kò m pou m al tande sa k te bon. Menm imaj li te bon, menm si l pa t vle ban nou mizik la, li te ka di bon bèl imaj, bèl imaj, m te renmen, m te renmen jan yo abiye, ou wè se yon videyo ki byen fèt, ou konprann, yo depanse pou videyo a. Tout sa ladan l. Ou konprann sa m di w la? Paske lè w fin bay kritik, fòk ou, fòk gon bagay kanmenm ki atire zye w, gon bagay kanmenm ki, ou konprann, ki fè w, ki fè w byen ladan l. Ou konprann sa m di w la antanke medya. Pa di m ou gade videyo sa, yon videyo koute nou tout lajan sa, ou pa wè anyen ladan l ki enterese w. Menm imaj, menm, ann di ke sa k ap fèt nan videyo a pa enterese w, mizik lan pa enterese w. Men okontrè imaj, ang yo te ka enterese w. Ou konprann sa m di w lan? Trailer a kote nou chwazi fè l la, nou fè yon bagay a la kanpay, trase ti kè atè, w te ka di bèl ti bagay. Gon bagay kanmenm ki kanmenm ki te kapab enterese w. Men m panse se paske nou pa t detaye mizik la an detay nèt ki fè ke pa t gen, ki fè Guy Wewe pa t gen lòt bagay pou l di. Si nou t ap detaye mizik la de A a Z, m panse t ap gen anpil lòt bagay pozitif pou l di de mizik la, men se te opinyon brèfman de sa k soti, de sa k nèf ki te fè sa. Men jan m di w la, mwen pa ta renmen, m konprann nou gen dwa, ou menm oubyen Manedji, nou gen dwa pa kontan paske nou konn valè tan nou mete, nou travay sou mizik sa. Men pa pran opinyon kòm yon opinyon ki pou deranje, men pito.